kiyès ki mèt rap, Baky te di rap pa gen mèt, e entèl te di rap gen mèt, Brital te fè yon tweet, fò nou respekte de moun ki te dis, ki te dat, ki te goumen. E Fantom, pèsonèlman, kisa w ka di de sijè sa, nèg k ap di rap pa gen mèt, nèg k ap di rap pa gen papa, rap s on pitit kadejak, rap dis, rap dat, rap pa gen manman. E ou menm kòm yon moun ki pase de prezantasyon, ki fè mouvman sa, e ki kontribye, ki mete grenn pyè pa w la pou rap kreyòl kote l ye a, e kisa w ka di de bagay sa? Bon, mwen menm m pa ret fokis sou fo diskisyon sa yo. Ou konn pou ki rezon kounye a? Because kounye a la men m ap fè, e mouvman m ap fè. M p ap fè rap show off jan w wè nèg yo ap fè a, patizan. Se sa k fè m pa deside nan bif a rapè parèy mwen. Si m gon bif m pral fè l, m pral fè l a lòt tandans k ap bare rap. So sa se opinyon yon nèg ki di rap pa gen mèt, se opinyon yon lòt nèg ki di rap gen mèt, se opinyon whatever lòt nèg. Mwen menm, sa m konnen mwen menm, m ap kite non m nan listwa pou pa janm gon Fantom. Wi, ka gon lòt moun ki plis, ki pi fò ke Fantom ki fè plis wi, men p ap janm gon Fantom ankò. Pwen boul. Bon, mwen, ou konnen, m respekte filozofi ke ou itilize pou reponn kesyon an. Wi, m dakò, ou pa vin bezwen konnen kisa nèg te di de rap e kisa rap dis, kisa rap dat, pa gen pwoblèm. Sa a se kesyon sa moun ap di. Men ou menm pèsonèlman, kisa w panse? Èske rap gen mèt? Èske rap gen papa? Èske rap gen, e ou menm kisa w panse? Brother, si se jenerasyon moun k ap di rap pa gen mèt yo, rap gen twòp mèt, rap gen twòp mèt pou yo. Si se jenerasyon k ap di l la wi. Paske lè Barikad a Rock Fam te parèt se fanatik yo te ye. Menm ou menm tou Franco e fanatik ou te ye. Fanatik Barikad mwen ye. Ebyen pou m montre w wi. Se menm jan an tou si m pral di original, m pral pa respekte original Rap Staff ki te fè tout sa l fè a King Passy. Ebyen se sa fè m di w mwen m ap fè mouvman m pa gen pou m pale de nèg. Rap pap ka gen mèt vre nèg la sòti lè l vle l al fè konpa l tounen ladann lè l vle. Rap pa gen mèt vre. Ou pa konprann? Kisa w di la? M ta renmen w reprann pawòl, m ta renmen w reprann pawòl sa pou fanatik yo jenerasyon yo. Kisa nèg yo? Rap pap janm gen mèt pou de seri de nèg pase nèg yo sòti ladann lè yo vle, y al fè lòt tandans yo vle, yo tounen ladann lè yo vle. Li pa gen mèt. Ki, se rezon sa ou bay ou menm ki fè nèg yo ka di li pa gen, li pa gen mèt la. Of course, ebyen Master G li menm sa l te ye mesye. Koupe kloure sa l te ye. Sa vle di nèg sa yo pa gen respè yo? Bon e nèg sa yo ki menm lè Master G pa tap fè pa tap fè rap rap vre, men mouvman e li vin avèl ki fè nou konnen l kounya pou nap di l pa gen mèt. E Master G son pil tenten. Katafal kòm pi gwo lidè rap kreyòl li pa janm gen li menm. Se pou radòt li mouri a. Easy One. Nèg sa yo menm se yon kokorat yo, ou pa konprann. Mwen menm m pa gade sa nou kap di. Gen nèg ki di de seri bagay pou rale je sou yo, but m pa ret sou yo. Kounya ou konn kijan map viv la patizan? M fin re, m fin di w sa map di w la m fini. M pa nan pale anpil a moun. M fin di w sa map di w la m fini. Epi m panse al devan mwen menm. Because kounya mwen map eseye rale yon limyè m pap bay moun nan reyon an. Oh wap, wap, kounya wap, ou deside kenbe limyè w pou kò w. Pou kont mwen. E, men ou menm, daprè ou menm, rap gen mèt. Kòman l fè pa gen mèt Master G sa l ye? Non men, men, brother, non men, se pa, pase, se pou fanatik yo n ap poze kesyon yo. So, daprè ou menm, ou fè rale yo, sèt, men èske w di rap gen mèt, ou menm? Mwen menm, m pa gen pou m di rap gen mèt, monchè. Bon sans, moun ki di pawòl la gen pou l wè sa l di a e manti l bay tèt li. M pa gen pou m goumen a ideyoloji yon nèg, vizyon yon nèg non, frè mwen. Nèg a ka panse lavi l yon jan, mwen m panse lavi m yon jan. Sof ke m konnen respè se pi gwo bagay li ye. Li gen dwa pa lajan wi, men lè w respekte yon moun ki gen valè, moun ki ap vin apre w la pandan w gen valè a, li p ap devalorize w. Oh, bon bagay men. Sa w di a enpòtan wi. Sa w di a enpòtan wi. Sa w di a enpòtan. Men èske daprè ou, si nou t ap bay rap mèt, rap se yon tandans ki gen plizyè mèt, li pa gen yon sèl mèt. Li kouvri 2 jenerasyon monchè. Jenerasyon an jenerasyon, chak jenerasyon pase gen yon moun ki jere sa. Ok, Se sa fè m, ok. Se sa fè m sot Ok, ok, bon bagay. Se sa fè m sot di w talè a, nan ti jenerasyon sa ki te gen la, Wendyy jere l pou yo. Tout nèg ou wè, w ap tande tout nèg k ap pale yo, yo sonnen Wendyy. E se dèyè Wendyy yo te konn ap mache kòm follower, pou yo pran nan limyè Wendyy. Men sa k lage Wendyy nan sa l ye la jodi a. Si w gade sou Instagram, w ap wè lè Wendyy fèk antre Ayiti, tout nèg k ap pale yo, se follower Wendyy yo te ye. Enhen. Ok. Donk, ou di, ou di, ou di, lè rap gen mèt, se yon kesyon de. E menm nèg, e menm, men, ou konn kisa m pral di? M respekte talan misye ki di a. Ou wè menm nèg sa k ap pale jounen jodi a ki santi li gwo gwo a, lè l premye fwa wè m nan anfas, nan Red Studio, nan studio Barikad la, nan Chavannes li t al fè yon travay, yon travay kote patnè sa wi, Makenro. Makenro, Makenro. Paske premye fwa l wè m anfas, dlo prèske sot nan je l, li leve, l di, monchè, m respè, m se gwo fanatik ou, m renmen w, m respekte w, tèl bagay fè tèl jan. Bon, jodi a nèg la gen dwa deside vire pale yon lòt jan. So, sa se chwa l. Men, se maladi vedetarya sa a anpil rapè pran an. Tèt yo vin anfle, yo vin pa respekte pyès moun. Mwen menm ki frekan m ta frekan pou vin pale, m pa ka pale de Easy One. Sa ka rive m fè plis bagay ke Easy One. Men Easy One ret Easy One. Èske w konprann sa m di w la? Mwen pale, brother. Sa ka rive, sa ka rive Easy One pa la ankò, mwen menm, mwen m fè plis bagay pase l, men m p ap janm ka Easy One. Yeah, respè pa l la, e kòmsi jenerasyon pa l la, l make l. Li make l e w ap gad jenerasyon sa yo, yo p ap, yo pa ka fè rap Easy One t ap fè a, rap Konn Knowledge sa yo non. Men, Yo fè ti travay ki fè plis moun pase Easy One nan peryòd tan pa l la. Men sa pa vle di yo pa nan, sa pa vle di yo nan level Easy One nan ditou. Kòm ou di se de jenerasyon, so chak jenerasyon rap gen yon lidè oubyen gen moun ki sanse mèt li. Nan jenerasyon sa n ap pale la, e kiyès ki ta kapab mèt rap? Brother, nan jenerasyon sa k sot pase la, M pa, m pral di w Wendy make l anpil. Wendy make l anpil. Ou ba l mèt li, Baky fè sa l gen pou l fè. Ou dakò li se mèt li oubyen li make l? Ann tou wi l. Oh depi m di w li ma, depi m nan jenerasyon ti jèn sa yo k pase la Wendy kenbe afè l nan gagann. M pa pral met ble, gade, yon moun pral vin di m Blaze One, Blaze One pa jenerasyon nèg sa yo menn. Ok, bon bagay, fò w pale la, w ap pale yon lòt jan la wi. So, ou di ke nan jenerasyon sa la, chak peryòd jenerasyon yo gon moun ki mèt li. Pou ou, daprè ou menm, nan jenerasyon sa la, se Wendyy ki mèt rap la. Wi, mwen menm pa jenerasyon nèg sa yo, men m kouvri tan an nan jenerasyon yo. Oh, men gon peryòd de, gon peryòd de jenerasyon, se ou l te ye. Tande, mwen menm pa jenerasyon nèg sa yo, men m kouvri tan yo. Pandan tout jenerasyon sa yo, men m toujou gon mizik ki kraze lari a, jiskaprezan k ap kraze lari a. Ou pa konprann non? M toujou mete fò plis mwen. Se sa k fè m te di w nan kòmansman emisyon an, ou se yon nèg ki pase de jenerasyon. Kidonk, jenerasyon ki t ap mennen nan peryòd ou te la k ap mennen an, vin gen ti jèn ou still ap mennen. M still ap mache, m still ap jwe chak jou Franco. Men, se pa ou ki mèt jenerasyon sa. M pa nan bagay mèt, m gentan devan nèt mwen menm. Kounya ke ti jenerasyon ki la goumen a ti jenerasyon parèy li. M dakò man. So bon bagay man. So ou konnen aswè a la gen de bagay ki di la, gen de moun ki pa atann yon fwa ke ou tap ou tap kanpe pou di Wendy kenbe jenerasyon sa pou kòl brother man. Jenerasyon sa ki sot pase la Wendy kenbe l. Steve J Bryant pa jenerasyon, Steve J Bryant te jenerasyon m ni wi. Ah monchè, lè sa e pat Steve J Bryant se te Sniper. Sniper nan replik. Gen anpil nèg la ki still rete. Men, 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 men Sniper a m te renmen. Nèg yo just upgrade, tande, nèg yo just upgrade tèt yo, yo mache avèk tan nèg sa yo. Men yo pa jenerasyon nèg yo. Ou pa konprann non. M la monchè. Sa mwen oh, m panse rap dèzane. M son tizè avan m atis monchè. Kidonk, m konn bagay yo. Bon bagay menn. So, e nou rive nan yon bèl faz nan emisyon an la. So, jenerasyon Wendy an se li make. Men san ipokrizi. San ipokrizi sa achte figi fòm gon bagay fòm diw li. Baky gen anpil kapasite. Yes, misye misye rèd, misye rèd. M konnen misye gen anpil kapasite. Misye gen anpil kapasite. Misye gen sa. E pa yon nèg kap rap voye monte, misye gen sa. Yeah, gen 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 lekòl, gen brain. Yeah, misye ta misye tal lekòl, ou wè sa. Ehe, misye tal lekòl. Ah monchè. Tèks yo, tretman sijè yo, bon bagay. M konnen m ap respekte 2 nèg, m pa ka pale de m renmen tèks pou m pa di, pou m bay Baky respè. Li pa sa ankò. Èske w wè, èske w wè se tout rapè ki ka fè storytelling? Storytelling nan e bagay ki parèt pi difisil monchè. Kote w ka fè l? Ou pa ka fè l. Parèt pi difisil wi brother. Lè yon nèg ap fè, bon mizik misye fè, mizik misye fè lè l ap eksplike lè l pral marye fi a fè aksidan an. Ayy. Mizik sa gwo bout sijè. Dezyèm mizik misye fè ki enpresyone m. Se mizik li fè lè lè nèg la lè l tap ta fi a l vin ap fè sekirite papa vyole fi, vyole pitit la. An gad mizik sa yo monchè. Bagay serye monchè. Donk sa vle di storytelling nan deja konnen, deja w konnen rim yo pral parèt pi difisil paske se yon story li ye, pou jwenn rhymes yo jan w bezwen lan, fò w kreye mo, fò w kreye mo, fò w itilize de vokabilè ke moun pa itilize souvan pou vin jwenn kantite rhymes ou bezwen yo. Yeah. Paske gen, lè se yon story, lè se yon mizik lib w ap fè an pwoz, e ou ka rale, ou ka rale Ou ka fè sa w vle. Ou lib. Ou ka fè sa w vle. E si se yon rim w ap fè de gen bagay, men storytelling nan fò w ret anndan sijè a, paske se yon istwa l ye. Kounye a pou jwenn rim yo anndan istwa la. Bòdè fò may la la menm. Fò pren nan, yeah, yeah. Misye rèd, misye rèd. M bay misye respè tou. M bay misye respè. Anpil respè pou ou Baky menn kòm rapè. Bon bagay menn. Yo, èske kounye a si nou ta jwenn yon feat e Fantom Wendyy, e pòt la ouvè daprè ou bò kote pa w, pòt sa, se yon pòt ki ouvè? Brother, pòt mwen toujou ouvè pou nenpòt moun sof ke gen de vizaj nan rap kreyòl pou m fè, tankou Franco, mwen mizik mwen menm avè w avèk Kenny an, n ap fè l, ou panse li dan gratis m pral achte li pa m fè kòb? Si kòb la fèt, menm lè m fè l, lè w kwaze m si w bloke ou bezwen yon 2000 dola m genyen l m p ap ba ou l? Lè gwòg, lè gwòg la benyen bwè. Si w bezwen bwè gwòg ou, nou p ap bwè l. Ou pa konprann? M pa pral, m pa pral, mwen menm a Wendyy nou ka fè menm yon albòm menm. Men fòk, men fòk Wendyy fè kòb, Fantom fè kòb avè l. M dakò. Kidonk, ou prè pou yon kolabo men fò l rantab pou nou tou 2 atis yo. Poukisa Poukisa yo te bay Richie avèk Gracia tout lajan sa yo pou yo fè yon albòm? Sa k gen, e se la m ap di w nou pa gen endistri, nou pa gen envestisè. Nou, se yon pwoblèm endistri. Yo, w ap pale de albòm, yo remele Spaghetti Style. Nòmalman, monchè. Albòm sa a se youn nan albòm ki kraze, ki kraze HMI la wi. Gracia Richie, se ti nèg Ayiti, ki bay lanmou la, egzanp trase, nan sektè yo, li se bòl ka kole. Ou pa konprann? Kounya la, èske, èske m pral fè mizik la Wendy pou n fè fanatik just fè fanatik plezi? Non. Fò nou fè fanatik plezi. Nou pa ka fè mizik pou mizik, fò n fè mizik pou n rantab. Yeah. Nòmalman fò n fè fanatik plezi, fò pòch nou bèl tou. Fòk pòch nou bèl. Bon bagay. E kisa w panse de Trouble Boy kòm atis? Sa w panse de Trouble Boy kòm atis? M te di sa avan yè wi. M te di sa avan yè. Misye just se salad nan manje a. Kisa? Misye se just salad nan manje a. Oh, manje a kwit men misye se ti lèzonyon yo, ti bagay. Se ti makawoni, ti bagay pou fè bèlte manje a. Ti koulè, ti aranjman, ti desen. Yeah, paske misye vin, misye gon stil li menm, stil li a se yon stil tripè. Yeah man, bon bagay. Ou pa konprann? Mwen menm papa, mwen menm m son nèg ki, m son nèg ki renmen Trouble Boy kòm atis. Pwezi misye yo diferan. Misye gon mizik li rele. Ebyen se sa m ap di w. Pwezi l yo diferan, jan l rap yo, w ap, m ap ba w depi kilè m gad misye, depi nan moto. Mizik Soulja Boy. Soulja, mizik Soulja Boy li te. Fò m di w se atis prefere l tou, se youn nan atis li kopye Soulja Boy. E w ap pale de Soulja Boy? Yeah, sa se yon mizik Soulja Boy, li vire l an kreyòl. Wi, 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 wi. Ou pa konprann? Monchè, mizik, mizik Trouble Boy mwen menm, mwen pi renmen se M pral nan peyi an m pou yo. Cheri m poko ka fè bagay serye m poko prè pou sa. Prezante kay paran m a m poko prè kounya. Frè m, frè m, non, m pral nan, m pral, frè m, frè m, m pral nan peyi an m pou yo. Li itilize pou l fè pwezi sa yo. Zantray, m pral nan peyi, m pral nan peyi an m pou yo. E pral nan peyi an pou yo. M pral nan peyi an pou yo. Wi, m pral nan peyi an pou yo. Misye di, ou konn, misye di ou konn tifi grandi pi vit ke ti gason. Jan w ap bay pwoblèm la ou genlè gon lòt ti gason. Gade, mwen renmen, gade mizik sa se kè m. Mwen renmen jan misye fè pwezi yo. Jan misye, non misye ranse. Misye ranse anpil tou. Misye ranse, menm nan menm lè misye ap rap wè son ransè li ye. Son fawouchè, son fawouchè. Se sa k fè, se sa k fè lirik yo vin avèk tout gou sa yo. Se paske son fawouchè li ye. Yeah. Donk mwen renmen misye kòm atis. Ebyen G-Bobby te konn rap anpil. G-Bobby te konn rap anpil men G-Bobby son gwo fawouchè li te ye tou wi tòg. Oh, se, se, se fawouch la ki fè w, ki fè w deguste G-Bobby nan nivo w bezwen nan monchè. G-Bobby wi, Lè l di konsa, oh cheri, m ap tape w sou zepòl ou lè m mande w pou fèmen djòl ou. Èske w konprann? Sa se yon bagay k ap pale nan vèy. Li di, bon, wè, gad jan nèg la ransè. Li di w li konn pral lekòl, li ap gad de chen k ap fè, li rive an reta akoz li ap gad de chen k ap fè bagay. Misye ransè anpil wi. Li konn anreta, li konn anreta lekòl wi. Lekòl pa nan gad chen k ap fè bagay. Yo, brother. Kidonk, m renmen de rapè, pwezi yo gou, travay la atè nou, lirik la ret nan tèt ou. Donk, m gen anpil rapè ke m renmen konsa. So, gen de bèl moman nan emisyon an la, n ap pataje. So, èske Fantom, èske Fantom e gen de atis ke li te travay avè yo, li pa swete travay avèk yo ankò. Wi. M pa gen anpil non, yon grenn. Kiyès? Menm moun ki pa swete travay avè l, men paske travay avè l la, li pa t itil mwen e li l te itil. Brother, la m panse nou pa poze w kesyon sou moun non. Ou ka, si w gon moun pa anvi travay avè l, ou ka just di l. M pa lonmen non moun non. M di w menm moun ki pa vle travay avè m ankò a, m pa vle travay avè l paske travay avè l la pa t itil mwen anyen e li l te itil. Oh, sa vle di, on sèl atis ke w travay avè l, ou pa swete retravay avè l ankò tou? Menm. Men la, men la, la ou swete pale de Rutshelle, paske se Rutshelle ki te di sa. Tou wi l! Se ou k lonmen non l. Mwen m pa bezwen lonmen moun, non moun, m di w li, m fini. Bon bagay, so paske m konnen w gen plizyè atis ke w travay avèk yo. M pa gen ankenn regrè, gade m pa gen ankenn regrè atis sa yo monchè. M pa gen ankenn regrè atis sa yo. Ok. Bon sèl atis ke w regrèt ou te travay avè l tou menm jan ke li menm li regrèt li te travay avè w. Li regrèt li te travay avè m, paske mwen menm travay avè l la pa t itil mwen anyen. Paske m te gentan rele Fantom deja. Pa bliye lè album sa sòti nèg yo fèk mouri. Barikad anlè nèt. Yeah, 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 yeah. So m te gentan rele Fantom, se limyè m mwen te bay. So kounya m desann switch la fè nwa nèt. Ke l jere limyè pa l. Men, m te avèk Richard dènyèman an, men pa janm gen youn nan nou ki konprann poukisa li deside pa travay avè nou ankò, pa gen de rezon. Non mwen m konn pou ki rezon. M konn pou ki rezon ki fè l mal. Pou e menm rezon twò will mwen an wi. Because lè ensidan, lè ensidan Roody avè l la pase, m te pale avè l, li di m men sa Roody fè, li voye foto ban mwen. M di oh. Kounya m rele Roody, m di Roody yo boss, sa k pase la, poukisa w bay bay fi a nan eta sa, sa fi a fè w menn? Roody di m frè m, ou lakay ou? M di wi, li di m ap vini kounya. Roody desann, li fè jounen avè m, on jou dimanch, Roody, m te kouche nan chanm mwen paske m te malad, Roody nan chanm nan, l ap eksplike m, Roody ap montre m de se bagay. Kounya m rele manmzèl la, m di l yo, se yon tenten, yon manman tenten w ye menm. Bon a on nèg ou nan kay avè l w ap fè tenten sa yo, w ap fè tout lòbèy sa yo sou li. Paske gen de moun yo voye Roody nan lanfè men gen de prèv Roody genyen, Roody pa mechan non papa. Mwen menm tou gen bagay m pa fè, m pa di, e paske m pa mechan vre. M just di senp sa pou m di a. Ou pa konprann? Epi la pwoblèm nan kòmanse. Li bloke m sou bagay li. Tan mye ou bloke m sou bagay ou, nou pa pale ankò. Kounye a lè m rive an Frans, m t al jwe an Frans, yo just poze m yon kesyon de manzè, jan, kisa m panse de li kounye a, m di, atis la kounye a la, m wè l plis fè bri, paske nan peryòd sa se bri avèk vye bagay nèt. M di m wè l plis fè bri nan voksal, nan de seri de bagay. M pa wè talan an ap fè hit, se voksal la m wè l mete an valè k ap fè hit. Sa te la pwoblèm nan kòmanse wi. Oh, se la, ou menm, ou menm totalman ou konn kote pwoblèm nan sòti. Of course. Roody, m just di w Roody pa mechan. Ou mèt believe mwen, Franco. Non monchè, pa bliye. Ou wè on nèg tankou m? Ou wè on nèg tankou m? Gen de limit ou t ap rive m t ap fuck up ou. Brother, ou pa ka se ou k ap eksplike m ke Roody pa mechan. Pa bliye Roody, pa bliye Roody e frè m. Pa bliye Roody e frè m. Lè bagay yo pase nan telefòn nan, e mwen Roody bay kenbe l menn. M nan tout istwa yo. Nou wè jan moun yo voye Roody nan lanfè e paske yo pa konn de seri bagay. Misye pa mechan. Epi, sa vin rete, sa vin rete. M tande yon premye entèvyou, li di, se m se pi gwo regrè nan lavi l. Ok, sa ka rive yon moun di l sa, m rete, m pa janm lonmen non w. Li ki, li ki, ki kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m. Gon dènye kote, boutèy la ranpli, monchè, m ap di w pa lonmen non m epi pwen ba sou mizik mwen. Paske si w pa renmen, si w pa renmen pou w, ou pa kab souse grenn nan. Ah, bon, monchè, monchè, la, donk, sou pwen sa, m dakò, wi, brother. Wi.